M gon matant mwen ki Etazini, m rele l, m di men tonton m mouri lakay la. Ti John, Ti John, lage kamera! Boy, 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 boy! Kote w prale w prese konsa nèg? Yo, sa ki la menm? M wè w ap kouri w ap gade, sa k pase? Se pinga yo lan dèyè m non. Yo frè, koze sa resi pou ou menn. Pale a frè, kounye a w ap pale monchè. Yo frè, ou pa mande m koze. Tonton m m wè ki kouche lakay la menn, l ap kabicha. Mwen ou konnen m s on nèg ki bezwen kòb. Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa k pase kounye a? Menm kote a la, m pran telefòn mwen. M gon matant mwen ki Etazini. M rele l, m di men tonton m mouri lakay la. Boy, kalite manti sa w al fè sou granmoun nan boy? Kòb m bezwen wi nèg. An monchè boy, menm si w entèlijan pa kalite manti sa w al fè sou granmoun nan monchè. Kounya la menn, matant mwen menm di pou m voye nonm ba li, menm kote a la m wè l voye 800 dola ameriken ban m. E pa nouvèl m voye, w ap mouri baz. Li di konsa oh l pap kite granmoun nan mize nan mòg. Nan mòg. Kounya sa k pase a 800 dola sa k nan men w lan la? Se dòmi m pral la, mawon m mawon.